kay mwen. Ou fout twò sòt, se de 3 mwa w ap ban m manti. Kisa l ye la ou pa konprann nan hein? Se komès m ap fè, gen defwa bagay yo bon, gen defwa yo pa bon, sa k gen la ou pa ka ret tann mwen an? Men fò w ka konprann sa, ou pa ka ret tann mwen pou lòt semèn? Hein? Ebyen se yon ling li ye, swa w fout ou deyò m kale m kò m kay mwen. Chè ou ka ba l yon semèn. Ou menm se bagay ak fanm ou toujou la pou vin ranse ladan. Enben oke, oke, oke. M pral fè kou m konnen, demen m ap ba w kòb ou. Èske w konprann sa? Mwen di w demen. Sa e nan ou menm. Demen! Ou tande demen? Kisa? Fout ou demen m ap ba ou l demen. Fout ou deyò, mete w deyò. Ban m kòb kay mwen mete w deyò. M pa konnen sa w ap di m nan mwen menm. Demen yo di w cheri. Kiyès ou ye? W ap di m demen an. Kiyès ou ye? E mwen di w demen an. Demen kisa? Demen kisa? Kòmanse pa deplase la. Oh, pa deplase m la. Oh, pa. Kilè soud? Gade w ka ou wè menm kalòt cheri. Ou menm si Ann ale fout mèd. M pral ba vakabon mwen menm mwen wi.